E, pran plim ak papye. Bon, m ap tann ou. M pral dikte w. Nou pral fè tarif konsiltasyon nou. Ranje renmen, n ap mande 250 dola. Ah wi! Kokenn diskisyon eklate. De amoure yo, yo soti fache dozado. Pi lè m di sa, de mo wonflan k ap pèdi lavi li. Ah wi! Oh oh! Youn ap vekse lòt. Epi misye fache, misye frape pòt la, epi l soti. Ah wi! Oh, daprè mwen, hein, pou m vèse nou rès kòb la? Non! M ap vèse w rès kòb la lè bagay la gate nèt. Wi, lè afè gate nèt, m ap vèse nou rès kòb la. Hum? Ah bon? Ah, sa se latwòkèt, lachay dèyè. Nan bagay sa a, se Jòj ak Baba k ap pi byen soti. Y ap touche gwo kòb. Epi mwen menm, pou tout sèvis sa a m ap rann yo, se 2 pyas yo toujou ban mwen. Ah, eh bien, moi, je vous apprends que cette fille est ma nouvelle fiancée. Ah! Ah, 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 ah! Fini! Men, men, nou la! Men! Jaki, flake pou deyò! Men! Deyò! Deyò! M ap soti tou, wi. M vini menm pou m soti tou, wi. Ha, ha, ha! Wi! Mais avant de partir, tu dois me faire une bise, Nola. Oh, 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 ah, ah, chez moi, en présence de tout le monde, il n'a pas honte. Il a osé. Hein? Hein? Oh! Ah! E pa Nola ki dispoze avan, Nola ki te mèt dispoze avan ou? Hein? Qu'est-ce que ça signifie? De Jackie? Hein? Maintenant, laissons le Jackie s'expliquer. Expliquez-vous, le Jackie. Qu'est-ce que cela signifie? Monsieur, vous avez 5 secondes pour vous expliquer. C'est à vous de vous expliquer. Qui est l'auteur de cette machination? Parlez! Je n'ai rien à vous dire. C'est à vous de vous expliquer. J'introduirai cette affaire par devant les tribunaux. Ou tande? Sa vle di sa? Mais qu'est-ce que ça peut signifier? De Jackie en notre présence, quelle explication peut donner à cette affaire-là? Ou p ap soti la konsa. Ou p ap soti la konsa tou. Oh! Expliquez-vous, qu'est-ce que cela signifie, de Jackie? Il n'y a qu'une seule façon de savoir qui est le vrai Jackie. Se sèl Nola ki kab dekouvri vrè Jackie a. Où ça que je vous ai rencontrés pour la première fois? Au cours d'une réception. Ah. Où vous ai-je rencontré pour la première fois? Mais pourquoi devrais-je répondre à cette question? Comment, tu ne me reconnais vraiment pas? Eh bien, Nola, puisque tu as insisté, je vais te dire la vérité. On s'est rencontrés pour la première fois au pied d'un arbre de Noël un 24 décembre. Ah, voici le vrai Jackie. Oh! Bon, kounye a w pral di kiyès ki voye w. Pa kite l ale! Pa kite l ale! Il faut l'attraper! Oh, men, où est Langchak? Il a disparu. Ah, fòk mwen jwenn Langchak. Ah oui, nous devons éclaircir ce mystère. Hein? Mache, mache, mache non. Fòk ou vin esplike w, mache. Expliquer quoi? Expliquer what? Wi, papa, ou mèt si w konnen yon bagay apwopo de de Jackie ki te vini isi a. M ta renmen tande sa w ap di. Qu'est-ce que cela signifie? Qu'est-ce que cela signifie? Cela signifie que se yon mirak. Pa fè di de Jackie tonbe sou moun. Mwen menm pou kont pa m, m pa konprann anyen. Se m t ap konbat yon sèl Jackie, kounye a menm se pa de y ap parèt sou mwen. M pa konprann anyen non plis. Langichat, w ap pale wi. Ki konbinezon sa a? Konbinezon? Ah oui, combinaison pour me séparer de Jackie. Hein, hein. De quelle combinaison me parlez-vous? Hein, c'est pas à moi qu'il faut poser cette question. Depi w wè w lè pale franse, konnen w antò. Maman, nous ne devons pas fermer les yeux sur cette affaire drôle et grave. Bon, tann mwen. Gen yon lòt moun ki ka founi nou esplikasyon. Tann mwen la. Mwen, daprè mwen, nan pwen lòt moun ki ka ba nou plis esplikasyon ke Lang Chat. Men poukisa w cho lan kò m konsa pou m bay esplikasyon? Hein? Ou menm ankò ou wè jan tèt mwen vin chaje yon afè de Jaki. Oui, ma tête est chargée. Men dezyèm lawon an. Oh, ann wè non. Vin non. Vin di nou sa w konnen sou afè de Jaki yo. Mwen menm. Mèt Lang Chat pa konnen, se pa mwen ki ta konnen. Se ti pwason m ye mwen. Ah, men gwo pwason an kanpe la, li di konsa ke l pa konn anyen. Moi, je dois savoir ce qui se passe. Wete kò w devan m nan non. Mwen ale. Voye Melani ban mwen tousuit. Mwen menm m te atann mwen a tou, men pa a de Jaki. Bondye fè se devan nou la ke Jaki a vini, soti pou bat mwen nan mitan kay mwen. Ah non, le faux Jackie. Le faux? Alors, d'après toi, il y a un vrai et un faux Jackie. Ha, ça c'est le comble. Mélanie, sa fè 4 fwa mwen di w madanm ap mande pou ou, ou pa menm okipe m. Ou pa reponn mwen menm. Fòk w al pran kò w tou. Ou te wè m te konn foure bouch mwen nan afè renmen madmwazèl w la avèk doktè Jaki. Kounye a bagay la mangomen nou bezwen lote mwen. M p ap fè yon pa kote m chita a. Lè m ap pran m ap grav. Ap mande m kouman fè gen de Jaki ki prezante. Mezanmi, bagay sa twòp pou m konnen. Gen de antrav wi. Men se pou antrave menm m te kwè se komisyonè misye nan Richard ou ye. Wi men Melanie, men bagay sa pa sen e sòf non. De Jaki parèt lan salon an. Men ou menm, sa w di lan sa ou menm? Gade bagay w ap mande m. Mwen menm te mèt te gen 25 Jaki ki te prezante, sa pa regade m. Ebyen m sanlè pou m gade m wè yon ame Jaki debake sou mwen lan kay la pou bat mwen. Ou ta merite l. Oh. Oh, voici un Jackie. Ret nan pòt la, pa antre. Jackie, tu as retrouvé ton sosie? Non, il est parti. Mais j'ai une idée. Mwen, m p ap resevwa okenn Jaki lan kay mwen. Ke se vrè, ke se fo, je vous donne le salon. Nous ne devons pas traiter cette affaire à la légère. Quelqu'un a fabriqué mon double. Mais dans quel but? Dans le but de me porter contre toi. Qui a intérêt à le faire? Tu me le demandes? Ton père serait-il capable de machiner pareil plan? Ah, je ne crois pas. Ah, Languichatte est trop naïf. Oui, mais il peut bien embaucher quelqu'un. Nous devons agir vite afin de découvrir la vérité. Mais la police est tout indiquée pour mener une enquête. Ah non, pas la police. Ça va faire du scandale. Oui, mais je ne peux pas me laisser jouer ainsi. Je dois tout découvrir. M remake nou bezwen pale, m ba nou lè. Men y ap Lafrans. Pito l ba nou lè vrèman. M bezwen w sèl pou nou pale. Èske w kwè se ta Jòj ak Baba k ta fè kalite gwo plan sa yo? O non, m pa kwè. Si sèvo mesye yo twò wòwòt. E pa pito w ta rete devan Baba pou w di sèvo l wòwòt? O, m pa t ap janm rete devan yo m di sa. Mande Bondye padon. De Jaki. Mwen menm, bagay sa kòmanse chaje tèt mwen wi. De Jaki. Wi, men se pa tèt ou sèlman, sè Jaki. Han! Alò sanlè m ap mache nan lari, anpi m gade m wè twa Jaki tonbe sou mwen. Sa ka fèt? Hum! E pa nou vin pran anbasad nan ofis la. Soti non! Doktè Jaki bezwen konn sa n ap deside wi sou doub li k parèt isi a. Ke se doub li k parèt, ke se trip li, je n'ai plus de rapport avec les Jaki. Oh oh. Mais vous paraissez tous deux suspects. Docteur Jackie veut tout mettre au clair. Sinon, nous prenons nos décisions sans vous autres. Ki vous autres sa? Ki vous autres? Toi et ton assistant Azibé. Je sors, je jamberai par la cour. Mesye, mesye, yo dekouvri nou. Yo dekouvri nou. M sot parèt la ki pwoblèm gen la? M sot parèt la. Mesye, pa pi serye, yo dekouvri nou. Sa k pase rele yo dekouvri w la? Monchè, plan an kòmanse trè byen. M pa al kay Langichat, si w te la pou w te wè. M manke misye dega. Fini! M manke madanm misye dega. Madmwazèl la ranse tou. M vekse byen vekse, epi li di m nou kite sa. Se fini. Epi, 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 frè Jackie a parèt. Wi, nou. Kòman, manman, manman, manman. On bagay ki te kòmanse trè byen. Plan se t on bon plan, plan se t on bon plan. Pa konprann anyen. Èske yo swiv ou? Yo pa swiv ou? Monchè, yo pa swiv mwen. Men, ou pa janm konnen. Ah! Bon, nenpòt. Pa mezi pridans, chita la Antwàn. Wi. Chita Antwàn. Vire, vire, vire. Vire, vire Antwàn, vire. Ann retire mask sa nan figi w. Vit, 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 papa. Kache. Sou non de swiv, misye. Monchè, jan m wè moun yo eksite sa, ou pa janm konnen. Ok, pe la Antwàn, pe la Antwàn. Vit non monchè. Ah. Fè vit! Ede m, ede m, ede m, ede m, ede m. Ah! Bon. Ou di yo pa swiv ou. Pèsonn pa wè w. Non. Bon, kòman sa pase? Eksplike m kòman sa pase. Monchè, bagay la kòmanse trè byen. Tout moun yo wè se doktè Jackie. M swiv jès misye, m etidye jès misye. Ou konn se yon pwofesyonèl mwen ye. Se djòb mwen sa menm. Ou konprann? Tout bagay te kòmanse trè byen. Se pa t pon Jackie a ki te parèt, pa yo pa t ap gade konsa. Kounye a, nèg sa pa peye n ankò non. Nou pèdi kòb sa nèt e pa gen lòt plan ankò. Se yon kòb nou pèdi. Ah, men mesye m pa konnen, n ap ban m 50 dola. Sa l ye? Bon, m travay pou li. M travay pou li. W al fè makak kay moun yo, fè w dekouvri w mesye 50 dola. Se te tire kay moun yo, se te ban m kou kay moun yo. Bon, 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 Jòj, ann ba misye 10 dola. 10 dola? Non, mesye, m p ap aksepte 10 dola nan men nou. Kòman w pa p aksepte? Kòm m pa konnen plan an gate, ban m pa mwatye, ban m 25 dola. Non! Bon, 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 n ap ba l 5 dola anplis, n ap ba l 25 dola. N ap ba l 15 dola. 15 dola. 15 dola m ta vin travay pou nou? 15 dola, yo. Mesye, se pwofesyonèl mwen ye, travay pou 15 dola. Oh, oh. N ap kenbe 15 dola nou. E pa mwen menm. Fè makak ou laba, ou fin gate bagay moun. Vin fè makak. N ap konnen, n ap konnen. Bon, yo di w 15 dola. M p ap touche 15 dola mwen menm. Oh, oh. Bon, m di w m p ap touche 15 dola. Menm se Betinan, wi. Mesye, ban m lanmwatye, ban m 25, ban m 25 dola. Bon, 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 oh, oh, mesye! Bon, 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 oh, mesye, m p ap touche. Mesye, m p ap touche. Oh, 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 oh. Kòman, ou voye misye al fè wout li? Ah, kale sal! Misye konprann la. Monchè, kòman n ap fè si yo ta rive dekouvri plan an? Ah, si dekouvri sa, yo pa ka dekouvri, monchè, nou gentan retire mask la nan figi misye, nou voye misye ale. Ah bon, men se vre. Kòman, bon plan sa gate. Vrèman, plan an gate. On si bon plan, monchè, oh. Sa n ap fè la a? Oh, Marimat, sa k mennen w bò isit la maten an? Kòman sa k mennen m isit? Mwen vin touche 30 dola m. Oh, oh. Fiyansay gate, nou pa dwe w! Oh, ki fè nou fin fè m travay nou pa peye m? Se ak dènye moun m t ap annafè. Oh! Gade on piti! Gade on piti! Ki fè nou p ap ban m 30 dola m? Se nan rèv w ap wè 30 dola sa. Se byen. Gade li. Vini, vini. Langichat, lui aussi a son mot à dire dans cette affaire. Langichat! Langichat! Msye Langichat sòti depi yon bon ti kadè. Langichat sòti? Non, sa m pa kwè. O moman n ap deside bagay serye. Il est peut-être dans la chambre. Je vais voir. Il faut qu'il soit là. Il a son mot à dire dans cette affaire. Nolan. Ils peuvent se liguer tous contre nous, mais nous les vaincrons toujours par la force de leurs armes. Mais nos ennemis sont aussi très forts. S'ils peuvent arriver à créer ton double. Je percerai ce mystère, car je ne veux pas te perdre. Il en est de même de moi. Le guichet est sorti. Il a son mot à dire dans cette affaire. Il faut qu'il soit là. Moi aussi, j'ai mon mot à dire. Mais c'est la fille qui était avec Jackie. Avec moi. Avec ton double. Excusez-moi d'être venue ici. Il le fallait. Vous êtes venue combiner un autre plan ? Non, je viens pour vous dévoiler un secret. Un secret ? Ah, mettez-vous, mademoiselle. Se mwen ki te telefone pou m te mete l okouran randevou m avèk doktè Jackie. Avec moi. Mais laissez-la achever. C'était un faux Jackie. Expliquez-vous, mademoiselle. Je ne comprends pas. Fo Jackie a vin chèche m nan yon vwati menm jan avèk pa w la, lè nou te kanpe anfas la. Donc, qui a combiné tout ça ? Laissez-moi achever. Le faux Jackie portait un masque en caoutchouc à votre image. Ah. Qui a combiné tous ces plans ? Georges et Baba. Quoi ? Goy, yo pran mèt Richard. Ki fè se Jòj ak Baba ki te fè kalite plan sa a? Donc, ce sont ces deux messieurs qui ont tout combiné. Il y a une heure de temps de cela, mwen prezante m kay Jòj ak Baba pou m touche 30 dola m. Mwen wè jenòm ki gen mas la ki parèt, Baba retire mas kawotchou a, yo refize peye jenòm nan, yo refize peye m tou. Se poutèt sa m vin denonse yo. Merci, mademoiselle. Ils me le payeront. Ils auront affaire à moi. À nous. Se konnen Jòj ak Baba pa konn ak ki moun yo annafè. Se plent m pral pot pou yo. Mais non, mademoiselle, vous n'avez pas besoin d'aller jusque-là. Ils ont été payés par quelqu'un. Je ne crois pas. Mwen, m ap touche. Attendez, mademoiselle, attendez. Vous n'avez pas besoin de faire du scandale avec tout ça. Merci. Moi, je trouverai celui qui a embauché ces deux chenapans. Mais chérie, il ne faut pas aller chez ces messieurs. Ah, soyez prudent. Ne vous en faites pas pour moi. Je les trouverai. À plus tard. Papa aurait-il embauché ces messieurs pour gâter mon fiançailles avec Jackie? Sa se pi piti bagay pou l fè. Donc, il est allé chez ces messieurs. Je vais voir. Non, toi, tu ne te déplaces pas. Tu ne vas pas chez Baba. Laisse Jackie agir. Pendant ce temps, je suis restée là comme une momie. Kòman? Ou poko jwenn yon plan toujou? Ah, anyen. E ou menm? Sè jou m ap travay. L ap vini kanmenm, wi. L ap vini kanmenm. Ah! M jwenn yon plan. Ah bon? M jwenn yon plan. Nou pral fè yon konbinezon an sans envès. À savoir? Nou pral voye yon madmwazèl Nola soti avèk yon ti jennonm. N ap pran fon Nola. Imajinasyon w fini, wi. Oh oh. Gad yon plan sèvo ap twouve. Gad yon plan. Ah, monchè. Oh oh, men Langichat. Oh. Langichat. Oh, Langichat. Jan nou bezwen ou. Non, se mwen ki bezwen nou. Ou pote kòb la pou nou kanmenm. Non, m pa pote kòb pou nou ditou. M pa pote kòb. Sa vle di sa? Sa vle di sa. Sa vle di ke mesye, vous avez foutu mettre deux pieds dans une seule graine de soulier en envoyant deux Jackie chez moi. Men w ap ba nou kòb la. M pa nan plan ankò, nou kite sa. E kòb la? Non, m pa nan kòb non pli. Kòmsi w pa peye nou? Non. Ebyen, si w pa peye nou, ou p ap soti isi a vivan. Ah, men nou menm tou nou p ap soti isi a vivan. Oh! Paske m ap di nou bagay, ke avèk kesyon de voye de Jackie a, vous m'avez mis dans une mauvaise position devant ma femme et ma fille. Ah monchè, radòt, w ap peye nou kòb la kanmenm. Non, m p ap peye kanmenm. Oh, misye vin ensolan, wi. Di m ap soti de pye devan. Se nou k ap soti de pye devan. Oh, oh, misye radi, wi, papa. Ah, ah, wè. Oh, oh, mwen pètinan, wi. Wè, pètinan menm. Tèlman e baba bonè. Ah, lontan. M pa pran misye. Lontan, men pa kounye a. Oh, oh, sa vle di sa. M pa pè baba kounye a. Oh, oh. Paske m vin anfòm pou nou. Anfòm, wi. Pote kòb nou ba nou. Non, m pa pote kòb, m pote sa. Oh, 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 gade, gade. Ah, non, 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 pa jwe avèk sa. Ah, ah, pa jwe avèk. Se pa jwe m ap jwe, se tout bon. Bon, se bon, monchè. Bon, bon, Petèt nou zanmi nan gichè a. Ah, monchè. Nou pa zanmi. Nou pa zanmi ditou. Nou pa zanmi menm. Men pa, on pa pa. Non, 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 pa di. Gade, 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 eh, pa leve men nou anlè la. Leve men nou anlè. Wi, leve men anlè. Ah non, monchè. Si w pa leve men anlè, manifeste sa. Oh, ah, ah, bon, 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 mete ajenou. Mete ajenou. Ou pa mete ajenou? Non. M ap peze, m ap peze. Ah, non, non, non. Ah, ah, mete ajenou. Oh wi, bon, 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 wi, wi, wi. Mete ajenou. Èske nou dakò ke nou pa dwe m ditou? Nou pa dwe w 5 kòb, nou pa dwe w ditou. Eh, men wi, men ou pa dwe, men ou gen 120 dola pou nou. 120? Gade, repete, repete ke ou pa dwe m, m pa dwe w 5 kòb. Ou pa dwe nou 5 santim. Ah, men, wi, wi. A pa gen moun ki kontinye ap rale revòlvè sou moun toujou. Men ou se yon kòbòy. Ou gen lisans pou pote yon am a fe? M pa gen lisans pou am a fe, men m gen lisans pou am a o! Dlo! Kòman? O! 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 Non, non! O! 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 Ou pa wè? O! Apa se te yon revòlvè dlo? Kòmsi, kòmsi nan gichè ap fè m mete m ajenou poutèt yon revòlvè dlo? Bon, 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 gichè, w ap peye m sa chè! W ap peye m sa chè, gichè! Li p ap gen tan. Paske m gen lòd mare nou toulètwa. Arete, arete. Arete, sa rele arete a. Arete, wi. Se piyay. Oh, oh, vin arete. Mesye, Jòj, Baba, Langichat, c'est vous trois? Wi. Wi, se nou menm. Bon, Langichat, se lakay ou m ta pral arete w. W ap tou kontan bò isi a. Arete? Mwen menm, lè mwen ke ou pa kapab arete m. Men konn defi arete m. Se pa piti pou arete m. Arete m menm. Ha, ha, lè mwen sa ankò. Fò ta gen manda. Wè, ou pa ka arete m. Wi. Gen yon manda pou chacun de vous. Sa misye vle di la? Epi, nouvèl dispozisyon an pa di pou sivil ap mache fè dezòd jan yo vle. Mesye, mache. Oh, oh, Baba. Oh, oh. Wi, men se tout bon? Kòmsi se kole a. Mesye, mache. Donk, nou kòl? Wi, nou pou kòl. Oh! Men poukisa kole nou an? Poukisa? Mesye. Mwen menm. Mesye, mesye Jacky, Jacky Fob fè yon depozisyon kont nou, kont Jòj ak Baba, ki peye yon moun pou al fè ak sou figi l. Oh! Madmwazèl Marimat fè menm depozisyon an tou. M pa nan anyen mwen menm. Men, li ajoute ke se Langichat ki peye l, ki peye nou toulède pou gate renmen. Wi, men se sa, wi, se Langichat ki peye nou, wi. Wi, se Langichat pou arete sa n gen pou nou wè. Se Langichat ki peye nou. Nou antrave, mesye. Mesye, m gen manda pou nou toulètwa. Mesye, mache. Oh, mache! Men se tout bon, genlè. Oh, sa mwen tout avèk nou la pral di, alò sezisman. Gad, Gondo, prenez yous, kole yous. Sa sa vle di sa? Sa vle di se kan w pran w konnen. Mache.